Shalom, shalom tout frè m ak sè m yo. M espere nou byen anba pouvwa Kreyatè a. M espere Kreyatè a fè nou gras, li kache nou, li prezève nou de tout mal. Paske sèjousi, nou pa pran bon nouvèl menm. Tribò pa bò, se mechanste. Pa panse se sèl nan peyi nou Ayiti e nou wè yon bann bagay ap pase. Se lemond antye menm. Se mond lan ki an boulvès. Nou rele sa yo se doulè anvan akouchman paske lè Amachiak la, Yahusha Mashiach te sou mòn Oliv la avèk disip li yo. Yo di li, Mèt, di nou ki siy ki va fè nou konnen lè tan sa a prèt pou fini. Li di nou, nou va tande lagè toupatou. Yon peyi va kont yon peyi. Manman va kont pitit, pitit va kont manman. Li di lè sa, sa p ap ankò lafen an sa non, men se sa ki va montre nou, se siy sa yo li te ba nou. Li te di nou va gen tranbleman de tè divès kote. Ki se siy sa yo ki va fè nou konnen tan an près pou fini. Mwen vin fè ti bout odyo a la, se pou m reponn yon konpatriyòt nou ki di Bib la senpleman se manti l bay. Wi, ou kapab di Bib la se manti l bay. Lè m ap pale, mwen vle pou tout moun konprann sa m ap di an. Ok? Nou konnen e Kreyatè a pa t chwazi tout nasyon yo. Li te chwazi, pami tout nasyon yo, li te chwazi pou l te fè yon nasyon sòti nan Jakòb. E avèk 12 pitit Jakòb yo, li ki te vin fè, ki vin fòme nasyon Izrayèl la. Ok? Kreyatè a, ebyen, kote li te anonse Abraram, pitit li yo pral fè 400 zan nan esklavaj, apre sa, l ap vin delivre yo kote nou te, nou tout li istwa sa nan Jenèz, kote nou te kite, kote nou te ye a, nou t ale ann Ejip. Nou t ale ann Ejip, kote Ejipsyen yo t ap maltrete nou, t ap fè nou pase mizè, ebyen, Kreyatè a te voye Moyiz avèk Arawon avèk gwo pouvwa pou fè nou vin sòti anba Ejipsyen yo. Sa k fè m kòmanse pran l depi la, istwa kòmanse depi la, se pou nou ka konprann sa m ap di an. Li te voye Moyiz avèk Arawon avèk gwo pouvwa fè nou sòti nan peyi Lejip. Ebyen, pandan nou te nan dezè a, li fè Moyiz monte sou mòn Sinayi pou l bay Moyiz lwa kòmandman yo. Li pa t ba yo pou lòt nasyon, li te ba nou, nou menm pitit Izrayèl yo, nou menm pitit Jakòb yo, nou menm Yakouba yo. Li te bay lwa a pou nou. Men li te di si yon moun lòt nasyon, pa kont li vle kite zidòl y ap sèvi yo, paske moun lòt nasyon yo se zidòl sèlman yo sèvi, li vle vin sèvi Kreyatè nou an ki fè syèl la, ki fè tè a, e menm lwa sa a pou l kenbe tou. Men, pa t gen Bib vre, pou di. E n ap di sa yo, chak moun te ekri testaman pa yo. Sa nou rele liv jodi a, chak moun te ekri testaman pa yo, pou m montre nou, pou nou ka konprann sa m ap di an, lè Mesi a te nan tanp lan jou repo a, li di, al pran liv pwofèt Ezayi a ba li, al pran testaman pwofèt Ezayi a yo pot ba li, al pran testaman pwofèt Ezayi a yo pote l ba li. Chak pwofèt yo te ekri nan tan pa yo. Ou konprann? Chak pwofèt yo te ekri nan tan pa yo, vin jwenn liv lalwa a, e kote Kreyatè a te bay Moyiz sou mòn Sinayi. Men kòman pou nou mache, men tout lwa yo pou nou obsève, vin mele ansanm avèk pwofèt yo, chak te ekri nan tan pa yo. Chak te ekri nan evedman, chak kòmsi, m pa konprann. M pa wè kòman m te kapab di sa m di a. Chak te ekri evedman ki t ap pase nan tan pa yo a. Chak te pwofetize nan tan pa yo. Oke, men tout liv sa yo te nan tanp lan, liv Jeremi, liv Esdras, liv Neyemi, tout te nan tanp lan. Tout testaman sa yo te nan tanp lan. Oke, nan, lè n ap li nan Lik kote Mesi a te anonse lavil Jerizalèm, ou pral kraze, paske li te di, Jerizalèm, Jerizalèm, Jerizalèm. Depi lontan, m te vle rasanble pitit ou yo, tankou manman poul k ap rasanble pitit li, men ou pa t vle. Yo t ap montre l jan tanp lan bèl, li di tanp sa nou wè k bèl la la, pa gon wòch k ap rete s on wòch, kote l ap montre Jerizalèm pral kraze. Ebyen apre Mesi an, nou konnen Jerizalèm te vin kraze vre, lè Titis anvayi Jerizalèm, yo kraze, yo brize, nou kouri nan, nou pran Lafrik de Lwès pou nou, nou kouri nou lage nan tout dezè Sahara a, n ap mache. Yo, se yo menm kounye a yo vin gen pouvwa sou liv nou yo, yo pran liv sa yo. Ok? Yo pran tout testaman sa yo, yo pran kèk prèt ki te pale ebre an menm tan ki te pale lòt lang pou fè tradui liv sa yo pou yo nan lòt lang. Kounye a la, kisa Vatikan pral fè? Vatikan li menm, ki se Vatikan katolik, ki se manman tout relijyon ki sou latè, liv sa yo nan men yo jiskaprezan, paske apre delij Noye a, pa t gen lòt delij ki te pase ankò pou nou te ka di liv sa yo pèdi. Liv sa yo la, yo tout anndan Vatikan, yo sere. Kounye a la, yo pran chak testaman sa yo, yo pran yon ti kal ladan l, ki tou mal tradi, tou mal tradui. Lè yo fè sa, se pa paske yo pa t ka byen tradui l non, men se pou yo te ka mete w nan konfizyon, pou chak relijyon te kapab jwenn yon ti kal, yon ti kal nan Bib sa. Bib sa, Temwen Jewova gen pa l ladan l, Advantis gen pa l ladan l, Krisyanis gen pa l ladan l, Pannkot gen pa l ladan l, Mòmon gen pa l ladan l, tout relijyon yo gen pa yo nan Bib sa ki nan men nou an. M byen esplike nou, mwen di nou pa t gen Bib vre, Bib la se yon mo, m kwè yon mo ki sòti nan yon mo grèk ki rele biblios, si m pa manti. Se pa t Bib yo te ye, se chak pwofèt ki te ekri evènman ki t ap pase nan tan pa yo, yo te ekri, yo te pwofetize, men kisa ki gen pou vini, pwofèt Danyèl, tout liv sa yo te apa. Ebyen, lè Titis li menm li anvayi Jerizalèm nan, yo kraze, yo brize, yo vòlè liv sa yo pote a Vatikan. Epi Vatikan li menm vin ba w larelijyon, li vin ba w krisyanis, yo vin ba w tout kalite relijyon gen, yo vin fòme Bib sa. Se sa k fè lè w kòmanse li liv Estè a, yo pa ba w rès la. Lè w kòmanse li liv Jeremi an, yo pa ba w rès la. Lè yo fè sa, se espre yo fè pou yo kapab mete w nan konfizyon. Ou pa wè nan Jenèz, yo pa menm mansyone konbyen pitit Adan te genyen, paske Adan te plen pitit, pou yo ka di tè a te gen moun deja, se pou mete w nan konfizyon. Adan te plen lòt pitit. Ou pa wè yo pa di w kote Kayen te jwenn fanm pou l fè pitit, se pou yo ka mete w nan konfizyon. Mwen menm vèsè sa mwen renmen l anpil ki di Jan 8, 32, vous connaître la vérité, la vérité vous affranchira. Jan 8, 32 li di lè w konnen verite a, verite a ap rann ou lib sou tout fòm. Verite a ap ba w libète. Pwovèb, m pa sonje Pwovèb chapit konbyen paske m pa gen Bib lan men m la, sa w wè m ap di yo nan tèt mwen yo ye. Li di konsa, kouri dèyè bon konprann, kouri dèyè konesans tankou moun k ap kouri dèyè lajan. Lè w jwenn li, bay tout sa w genyen pou li. Ou konprann? Paske nan liv Danyèl la, Kreyatè a te gentan di nan dènye jou yo, konesans pral gaye toupatou. Si yon moun rete nan pran tan w al gad feyton, se poutèt sa yo mete bagay sa yo la menm. Tanzantan yo mete yon seri de bagay pou pa al fokis, al fè rechèch, al chache yon seri de bagay pou w kapab rete pou w peri. Se pou sa yo met TV pou ou, yo mete feyton, tout peyi ap fè feyton yo, ou soti nan tèl feyton, w al nan tèl feyton. Se yon fason pou okipe tan w, pou pa al fè rechèch, pou pa al fokis sou anyen. E jan yo fè mond lan menm, jan yo fè mond lan, yo fè mond lan yon fason pou yo fè w rayi Kreyatè a. Lè w leve maten pou w pa menm di Kreyatè a mèsi wi, dèske w te fè m dòmi m leve, menm si pou souf de vi sa w ban mwen an. Ou pa menm sonje pou di sa. Ou konprann? Se poutèt sa m te fè ti bout odyo a pou nou frè m ak sè m yo. Se pou m te kapab esplike nou kijan Bib sa la jodi a l vin fòme, l vin rele Bib ki vin lage moun nan konfizyon. Chak relijyon gen ti pa yo ladan l. Chak relijyon gen ti kote pa yo pou yo defann yo. Chak gen vèsè pa yo. Se travay Vatikan. Se travay bèt la, se bèt la k fè sa, paske Kreyatè a te di, e te ap pale avèk Danyèl, avèk pwofèt Danyèl, li te gentan di Danyèl kòman bèt la pral fè ide chanje tout bagay. Se bèt la k ba w kalandriye a, se bèt la menm ki chanje tout bagay ki nan mond lan la. Lè w di yon moun yon bagay, li wè li parèt yon jan biza. Moun pase depi l te timoun, li pa t konn tande l nan tèt li. Sa k fè lè w te timoun ou pa t konn tande pawòl sa yo nan tèt ou, se paske lè a potko rive pou verite a devwale. Paske fòk verite a devwale, pa bliye Mashiach la li menm, Yahusha Mashiach di konsa, se pou verite a preche nan dènye bout latè pou tout moun tande verite a. Verite a se pa sa k ap di konsa, repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Non, se pou verite a preche pou tout moun tande verite a, se lè sa va ankò lafen an. Shalom, shalom tout frè m ak sè m, e tout frè m ak sè m yo, se sè nou, se Bat Zion. M ap retounen pou yon lòt odyo ankò, pou yon lòt jou lè m gen tan. M ap di nou bòn joune, m espere Kreyatè a kache nou, li pwoteje nou, li prezève nou de tout mal, paske sèjousi nou pa vrèman ap tande bon nouvèl nan mond lan menm. Men, li pa ankò lafen an, jan Amachiak la te di l nan Matye a, se doulè anvan akouchman. Lè yo di w se doulè anvan akouchman, sou sa k ap pase la yo, sa w ap tande la yo, se doulè yo ye, akouchman an dèyè, sa poko anyen. Repentez-vous, m pa pral di w kale wayòm dè syè pwoch. M ap di w repentez-vous, Kite sa w te konn ap fè ki mal, pran yon lòt wout, pran vrè wout la. Wout ki etwat la, wout ki bay lavi a, wout s on ti kras moun ki jwenn li an, vin mache nan vrè wout sa. Wout sa a, ou p ap regrèt. Menm ke w ta pèdi kò w, men ou p ap pèdi nanm ou. Se sa m te kapab di w. Repanti, se pa al legliz. Paske gen moun ki al legliz. Legliz, m konsidere sa kòmsi tanp Baal. Legliz, wi, jan m di a, m konsidere sa kòm tanp Baal. Repante, repanti m t ap di. Repanti se yon bagay mal ou te konn fè, ou kite l, ou pa fè l ankò, se sa ki repantans. Ok, repantans se pa al legliz. Paske lè Amachiak la k t ap pale avèk fanm samaritèn nan, li te di zansèt nou yo te di se sou mòn sa pou n al adore w, oubyen se a Jerizalèm. Li te di, gade madanm, lè lè a va rive, ou pa pral adore m ni a Jerizalèm, ou pa pral adore m ni sou mòn nan. Mwen, li se espri, tout moun k ap adore l, adore l ann espri, an verite, jan sa dwe fèt, jan l di nan 1 Jan. Shalom, shalom, tout frè m ak sè m yo. M ale, n ap retounen yon lòt jou pou yon lòt etid. Shalom. Bòn jounen tout moun.